mizik Fantom ou pi renmen? Fantom, jis, kidonk, pou m ka di w, m pa tande anpil mizik Fantom. M pi renmen. Sa m wè yo, sa m wè yo egzakteman. M pa jis damou youn twòp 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 non, ou konprann. Ki dènye bagay ou wè ki pap janm sot nan tèt ou? Dènye ki pap janm sot nan tèt mwen egzakteman. Sa k pap janm sot nan tèt mwen, papa m ki pa ban m anyen depi m fèt. Ki fim prefere w? Ya, fim prefere m. Jiskidonk, m pa gen fim prefere m. Sa k prefere m nan jis se sa m wè yo. Jis m wè anpil. M pa jis gen youn ke m jis m fin renmen nèt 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 nèt. Ya, m wè anpil, m jis m fin wè l epi kidonk sa tou ale epi fly pase m jis. Si w gen 10 segond pou chanje yon bagay lakay ou, kisa l t ap ye? 10 segond pou m chanje yon bagay lakay mwen. Yow, egzakteman sa m te ka di w, pawòl sa li twò gwo pou mwen. Kidonk mwen santi tout bagay nan kò m egzakteman nòmal. Jis, bagay sa, keksyon sa, ou mèt di Bondye l. Ou pa bezwen di m li. Paske. Ki fanm nan HMI la ou renmen men w poko rankontre? Fanm nan HMI la. Ya egzakteman. M pa renmen l, men m renmen wè l. Ya, Blondedine Ferdinand. M pa renmen l non, men m jis m renmen wè l. Nòmal. Ki pi gwo kado ou ofri yon fi deja? Kado, pi gwo kado m ofri yon fanm, pi gwo kado, pi gwo kado. M pa t konn bay non. M pa ofri fanm kado. Jis, gen anpil moun. Kado m bay yon fanm e kè m. Jis, m bay anpil kè m. Ou konprann sa m di w la? M bay kè m, m pa bay kado. Èske w ka ba nou prenon mennaj ou? Ya, prenon mennaj mwen, prenon mennaj mwen. Jis, aktyèlman la, ban m mete l, prenon mennaj mwen, Lajan. Lajan, kidonk, lajan, li pa lòt bagay.